E ou menm gwo granm, ki bò w te ye la? Ki bò w te ye la? Ki lè l fè la kounya? Ah cheri, m t al pran ti plezi avèk zanmi m yo. Ah, ou t al pran ti plezi. Ou pito chèche travay, ou pa chèche travay pou travay, ou pito al pran plezi avèk zanmi w yo? Men poukisa cheri, si yon moun Men gwosè kòlèt ou chita mache manje kay zanmi sèlman. Non, poukisa ou pa chèche travay pito? Zanmi w yo ap travay yo menm. Ou menm chèche travay chak jou w ap chita tann nan men zanmi w yo sèlman? Oh, kisa w ap di m la? Kisa m ap di w la? Ou tande byen sa m di w la. Chita manje kay zanmi men gwosè kòlèt ou, manje kay zanmi. Mwen menm m rete nan kay la, ou pa wè eta mwen menm? M rete nan kay la, m p ap manje anyen mwen menm. M pa konprann nou menm fanm ayisyen depi nou pa. Kouche blanch sou yon vye kabann. M p ap manje kabann nan, vye kabann nan k nan kay la, li m ap manje, pa vre? Nou menm fanm ayisyen nou gen pwoblèm sa, depi moun p ap travay sèlman li pa ka enjoy avèk. Ebyen poukisa ou pa chèche yon travay? Li pa ka enjoy avèk zanmi. Ah, m ap pale avè w, ou pa konprann, ou eksite, ou vye w ale, pa vre? Last Kid on the beat. Ti Wil. Ti Wil, ki bò w pral la? Ti Wil. Ti Wil, wi, e pa ou menm m ap rele a? Ou nan kay la, ou p ap travay, m ap pale ansanm avè w, ou vire. Ki bò w pral la? M ap soti. Ou pral ritounen avèk zanmi w yo? Bon, m di w m ap soti lakay epi w ap nwi m. Kòman w ap soti a? M pa konprann. Kòman m ap soti? Gade, nou menm fanm ayisyèn, wè nou gen yon move abitid lakay nou, ki vrèman dwòl anpil. Paske, m ap di nou, petèt se lè nou wè gason an ap travay, pandan nou wè gason an ap travay, l ap byen vire, n ap byen viv, n ap byen manje, epi y ap met bèl rad sou nou, se lè sa nou demontre ke nou renmen gason an. Kon Ayisyen, kon fè de twa mwa li p ap travay, gason fè de twa mwa li p ap travay. E lè sa nou te renmen l, nou vin wè nou pa renmen l ankò. Nou vin ap imilye l. Pouki nou konsa nou menm fanm ayisyèn? Di m. Bonswa. Kòman w ye? Trè byen, ou menm? Kòman w dekouvri? Wi, trè byen. Yè m te ansanm ak Djekout Walker a. Oh, vrèman? Bon, ok, m wè l te sòti, men li te di m nan lòt bon bagay, li pa menm di m si l te pase sou Walker a menm. Ou te ansanm avè l? M te ansanm avè l. Oh, ok. Aprè sa, kijan w ye menm? Ou konnen nou anfòm. Sa regle? N ap fè efò kanmenm. Mwen m bouke, pouki nou konsa, di m? Ebyen ok, m pa gen pwoblèm avè w non. Ou mèt ale, e di w m twò dou ansanm avè w, m ap chache chanje sa. Gade, cheri, depi jodi a ou mèt tou pran desizyon ya, m ale. Ah, ok, ok, m konprann. Dam sa zanmi w? Wi, se zanmi m. Ou konnen m vrèman apresye. Oh, sa w di m la? pale ansanm avè l, li vire l pati, anyen l pa di m. M plis kwè e travay l al chèche, paske yè swa m te byen pale ansanm avè l. Ban m rele Rito mwen, si l lakay li a, m ka al kote l. Kiyès sa? M ap sispann. Alo, sista. Alo, kòman w ye sista, ou anfòm? Mwen anfòm wi sè m. Ah, ou konnen m la, m poze m. Sa w ap fè menm, ou lakay ou a? Mwen lakay la, m ap gade ti tele. Dat bagay, pito se ou menm ki rive sou li, si ke w apresye l. Bon, li pa gen pwoblèm, mwen kapab prezante w li, epi ou menm w a kontinye, paske mwen m p ap vrèman antre twò fon. Ou konnen bagay yo. Ebyen dakò. Chiley, m ap prezante w Master, se zanmi mari mwen. Ok. Chiley. Master. Enchante. Kòman w ye? Mwen anfòm e ou menm? Ah, ebyen ok, m te lakay la m p ap fè anyen, m ap vin kote w tande, pou m pale yon bagay ansanm avè w. Oh! Ou bezwen m? Yon bagay grav? Se pa yon bagay grav non, men ou konnen pou mwen l grav. M vle pataje ide avè w pou m wè kisa w ka di m nan ka sa. Paske pou mwen li grav anpil, anpil, anpil. Ah ebyen ok, pa gen pwoblèm non, m lakay la. M ap tann. Dakò. Ebyen dakò sista m ap vini. Ou vrèman bèl wi. Merci. Kote w rete la? M pa ret twò lwen la non. Poukisa tout kesyon sa yo? Ah men se m just mande w kote w rete kòm pou la premyè fwa. Men m pa twouve sa enpòtan pou w oblije konn ki kote m rete. Non, yon bèl zanj tankou w si m konn kote w rete li pa t fè m anyen. Waww! Bon poukisa ou di waww? Non se jis kounya m gentan yon zanj pa vre? Mwen renmen sa. Èske ou pa konsyan ke ou se yon zanj? Dem poukisa m pral oblije baw nimewo m pa konnen w. M panse ke pa w ap konnen m de jou an jou w ap konnen paske ou pa t ka just wè m pou la premyè fwa pou te konnen m. M panse ke pandan n ap pataje nou ka konnen. Ok, antouka kòm se madan Diego m rekonèt ou, si w bezwen nimewo m, w ap fè l ba w. Ah ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Yeah. E pa di se ou ki pou ban m nimewo a. Ebyen pa gen pwoblèm, m ap voye l pou ou pa WhatsApp. Bon, m ta swete ke ou fè sa o pli vit ke posib. Ebyen pa gen pwoblèm, m ap jere sa. Kòm ou nan wout, m p ap deranje w. Yeah. A la prochèn. Ebyen ok, Salye Diego pou mwen. Dakò, pa gen pwoblèm. La belle. Bye. Ciao. A la prochèn. Ok. Dakò. Kote w jwenn ti gason sa menm? Oh, se zanmi mari m nan. Pwoblèm. Kisa? Ebyen ann ale non. Kisa, li rive sou ou? Wi, oh li gentan, m son anj, m son bèl timoun. E ou menm kisa w wè, kisa w panse? Non, m poko wè anyen, anplis tou, m poko sou sa. Ou pa enterese? M pa sou sa, m pa enterese, ann ale, ann ale. Ya, bon bon. Bonswa sista. Kòman w ye? M anfòm e ou menm? Mwen byen wi. Sa k ap fèt menm? Ah mwen la sè m. Ann ale non, n al chita non. Wi sè m. M distrè m nan yon ti tele la konsa, kòman w ye menm? Ah ou konnen m la pitit. Mouche a k ap ban m pwoblèm nan kay la. Sa l gen ankò? Oh oh. Avan yè mouche sa a sòti pitit, depi granm lajounen li kite m nan kay la poukont mwen. M pa manje anyen. Li sòti, li rantre nan kay la jis byen ta. E kòmsi l fè 24 èdtan deyò wi. Kisa? Kòman sa? Jan w tande a pitit. Bon, m vin jou sa m al rankontre avè l depi nan mach la. Pou m kòmanse pale avè l pou m wè kibò l sòti, o e kay zanmi l yo te ye. Sèlman mache manje kay zanmi sèlman. Kisa sè m? O, jan w tande a pitit. Bon, jou sa m al rankontre avè l depi nan mach eskalye a. M ap pale avè l, lè m ap mande l kibò l sòti, o kay zanmi l yo te ye. Chita mache manje kay zanmi sèlman. Ou konnen li ta ret pale ansanm avè m, o, li fonse pale, l ap pale, l ap pale byen fò. Li moutre li plis estomake pase m. Li moute mach eskalye a, l moute l antre lakay li, l al kouche dòmi. Lè l rive, m chita pale ansanm avè l, o, bon e maten ankò, l fè menm bagay la ankò, m pa menm konn si e pa menm lè a l ap antre nan kay la ankò. Kòman, l al travay osinon li pa al travay? M pa, kòm m te pale avè l, m pa konn si e pa travay l al chèche, oubyen si e pa kay zanmi l yo l al chita pale avèk zanmi l yo, kòm mwen, mi kite m nan kay la poukont mwen, m pa manje anyen. Li menm, l al manje kay zanmi yo, wè gwosè lestomak li, epi tou mwen, ou wè eta m. Atche! Ebyen, fò w pale avèk li pou l konprann wi sista, ou pa ka kontinye konsa non. Lè w pale avè l, li pran pòz fache, li gen zanmi, li mete swa sou zanmi l yo. Kòman zanmi nan peyi blan sa a? Zanmi yo ap ba li. Ebyen e sa wi, li pa ka konprann mwen. Chak tan, li panse zanmi l yo ap toujou ba li. O, zanmi l yo ap ede l. Li mete m sou kont zanmi l yo. Mwen menm, lè m bezwen yon bagay, e zanmi l yo tou, kòmsi pou m al mande, paske e zanmi l yo. E sou kont zanmi l yo, l mete m nan kay la. Kòman sou kont zanmi w lan? Bon ou gen mari sou kont zanmi. Ebyen se sa l di m. Mete fanm sou ou tande sista. Pa pran bagay sa yo nan men jèn gason sa non. Oh oh pitit, bon sa m ka fè? M pa ka fè anyen. Bon e kote m kote w m vin la m wè si w te ka ban m yon ti konsèy pitit. Pou w di m sa m ka fè nan ka sa. Paske mwen m pa ka pran pasyans ankò, m soufri twòp. Non, pran ti pasyans, pale avèk li sista. Pale ansanm avèk li, li fè fò w wè reyalite a. Bon kot pasyans la ye la? Lè m ap pale ansanm avè l, li pa ka konprann mwen. Chak sa m di, lè m di fò w degaje w chèche yon travay wi. Li di oh wi m ap chèche travay, m pa ka jwenn travay. Imajine w li nan peyi a, li gen tout papye l. Epi li pa ka jwenn travay. Parese, bagay m rayi gason parese, parese l parese konsa wi. Nan gwo gonm nan chita la nan kay la, manje sèlman, men gwosè lestomak li, li jwenn zanmi l yo k ap ba l manje. Mwen menm m rete nan kay la, ou pa wè, mwen menm m pa ka manje anyen. Fè jounen, kouche sou yon kabann sèlman. Li menm nan lage nan lari avèk zanmi l yo, li met espwa sou zanmi l. Sista pale avèk li ankò. Si w wè l pa ka tande, wè l ap fè menm mouvman yo, mache pòs ou paske ou pa ka chita sou kont zanmi. Ebyen wi, mwen menm tann m ap tann li vini la pou m pale ansanm avè l. Li ka konprann mwen, li konprann mwen. Li pa kapab, di a m mache pòs mwen, mwen m ale. Ebyen sista, pran pasyans pou li toujou. Pale ansanm avèk li, si l pa chanje. Paske l deja mari w. Ah sista, ki bò sa pitit? Pran pasyans toujou. Ou konnen depi ki dat mwen ansanm avèk nèg sa l ap fè m pase mizè. Kounye a imajine w ki bò m pral pran pasyans pou li ankò. Ah depi m pa kapab, m ap sèlman fè yon sèl pale avè l lè l vini, li ka konprann mwen, li konprann mwen, li pa ka konprann dja m p ap kapab. Bèl fanm tankou w pa ka nan soufri pou gason, sista. Si w wè l pa chanje, mache pòs ou sèm. Ah pitit, ki bò sa? Genlè mwen pa gen chans pitit. Pa di sa. Pale m pale avè l, lè fini depi ou mete kòmsi w ap pale avè l pou l antre nan santiman l, li fache. Li fache, li pa janm ka konprann mwen wi, li pa gen konsyans menm. Non, depi m pa kapab pa gen bagay, m pa ka nan pase mizè sa menm. M ap fè jounen san manje, dòmi, li menm l ap vini, l ap vant li plen, li menm li sot manje a zanmi l yo, vant li plen. Mwen menm m rete nan kay la ap pase mizè. Non, pa gen sa, m pa nan pase mizè ansanm avè l ankò, m santi pasyans mwen bout. M pa kapab ankò. Ebyen sista, sa w wè m di w la se sa wi. Pale ansanm avèk li, lè l vini byen deside ansanm avèk li, pale byen ansanm avèk li, si w wè l pa chanje, mache pòs ou paske w pa ka nan soufri. Non, kòm m te pale avè l, li sòti, m pa konn si se travay l al chèche, si e ka zanmi l yo l al chita manje ankò. Lè l vini, m ap pran yon desizyon fiks avè l, swa l sa, swa l pa sa, paske m pa kapab ankò mwen menm. Ebyen lè w fache sista fò mete fanm sou ou wi se pa a si non fò mete fanm sou ou pale ansanm avèk li byen fò. Lè w wè m ap pale ansanm avè l, lè w wè m bese li menm se lè sa l moute. Ou tande? Non li pap chanje li pa gen konsyans. Non. Ebyen sista al pale ansanm avèk li depi w wè l fè menm bagay la mache pòs ou sista. Oh se nan baz zanmi l lap mache la konsa zanmi l yo tou ap ba l konsèy tou wi. Ou pa lèd sista non. Non m pa ka ap soufri konsa pou yon nèg. Ou pa bwè anyen sista? Non pitit depi avan yè menm dlo frèt pa ka desann nan bouch mwen pitit. Podyab. Non m pap bwè anyen epi m pap rete non m prale. Ou konnen si l vini, pou l ka jwenn mwen lakay la, m ka pale ansanm avè l. Sista, fò w pale ansanm avèk li, wi. Pran ti pasyans pou li toujou, si w wè l pa vle chanje, w a fè sa m di w fè a. Ebyen dakò sista, nenpòt sa k tonbe m ap fè w konnen. M kontan te wè w wi. Ebyen dakò. Ok dakò, pòte w byen tande. Gade mwen sa m ka fè. Mwen wè ti figi w fennen menn, sa k pase menm? Ou gon pwoblèm baz mwen? Monchè men, Mastè, m vrèman gon pwoblèm k ap ravaje m anpil nan lespri m. M panse gason yo kapab eseye konprann mwen. Esplike patnè w monchè. Monchè, mo m pa t panse madanm mwen di m, men sa k fè m plis mal menm. Ou konnen madanm mwen jwenn mwen, li di m gwo gonm menn. Oh! Gwo gonm? Wi menn. Gade w nan bagay sa menn, ou wè medam ayisyèn yo, monchè men, medam yo frajil anpil wi apa. Pafwa lè medam yo pale fòk ou oblije, fòk ou meprize yo menn. Si se pa sa menn, se ou k ap wè l. Ay medam yo la, yo p ap travay, yo sou kont ou. Men yo pran sistèm peyi etranje a menn, yo di w sa yo vle. Pafwa menn, yo pale ou fè tankou ou te wè ou pa wè. Se pa sa menn, se ou k ap wè l. Talè ou al di yon mo la oubyen ou leve men sou yo, ou te konn tan, yo mete w nan prizon, ou menm k ap wè l baz. Antoulèka afè pa m, m ta swete w kouraj, lè madanm ou pale, fè tankou ou pa wè l menm. Epi, lè l bouke, l ap rete monchè. Cheri dat sa. Non, mesye o, si w koute fi nan peyi a, si w pa fou w ka vole anlè. Pase dat m ap tann li la. Men mèt la m pa plase pou sa, ou konnen nou se jèn, bon, malgre m wè mo a brile, ou wè sa m di w la men m jis rete nan wòl mwen tankou yon blòdè, men m jis poze m, ou wè sa m di w la, men sa vrèman fè m mal, men daprè, ou konnen depi yo vin Chili mèt la, y ap travay bagay sa yo, yo limite prensip peyi blan, men se sa k fè m etone w ladann. M byen kontan ou pa okipe l. Si w te ba l kou, m pa kache di w, monchè, nan komisarya m ta pral wè w paske yo t ap mete w nan prizon papa. Paske sistèm peyi bò sa, e konsa l ye frè m. Depi w leve men sou fi a, w ap pran prizon baz. Monchè, blòdè sa w di a, m apresye l mwen menm tou. Men, ou konnen blòdè nou ye, gen bagay nou p ap fè, men nou wè sa nou la, gen bagay nou p ap fè pou fi, petèt. Sa l di an, li fè m mal, vrèman fè m mal, m vrèman etone, men bagay sa, ou konnen fò m te ka esplike w sa, monchè. E ou ki tan wè sa remake nan mwen menm tou, ou ki tan wè tout bagay yo chanje nan yon lòt stil, men m kontan sa paske w se blòdè, men m apresye w anpil paske ou ban m de konsèy tou, epi m ap toujou kenbe pi fò, malgre pawòl yo di vre, men gen yon moman ou rive mèt la, ou andwa pa ka sipòte ankò men. Monchè, ou konnen nan baz la nou la menn pou nou rekonfòte w baz. Ou konprann? Nenpòt nèg nan baz la ki santi w fèb, nou la, e nou youn ede lòt menn nan tout sans papa. Ou konn bagay yo. M pa ka rete ankò non. Oh, ou frè cheri. Non men cheri, pil sa yo. Non, sa w t ap fè anndan toujou? Ou konnen depi fi ap sòti cheri fò l byen ranje l, fò l makiye. Ou konnen twòp gason pa konn tout pale sa yo. Ah men nou, e nou menm gason ki gason jan nou vle. Ah non m pa di sa, m pa konn men ou konn gason kou chwal. Gason ka gason jan yo vle. Non, mèsi cheri. Ou pral dèyè moto a tann mwen la. Enben ok cheri, m ap tann ou. Sa m di w la se sa menm. Pa okipe fanm yo menm. Lè nou mèt pale, ba yo vag. Pa okipe l baz. Pandan n ap pale a la menm, m tèlman bezwen Diego la menm. Bon m bay Diego yon bri menm. Yo, Diego! Sa k gen la afè pa m? An men w konnen, nou poze, nou poze. Monchè baz, m bezwen w la, m bezwen w ijan la menm. W ap vin kote m? Ebyen, pa gen pwoblèm afè m, pa gen pwoblèm, dakò baz. Dakò afè m. Afè fanm ayisyèn sa yo menn, se yon pwoblèm tèt chaje menn. Retounen ap chaje tèt ou andedan yon kay menn. Ti Wil menn, e Diego di m li pa lwen la non apa. M ap tann Diego menn, monchè. N ap tann misye la monchè menn. M ap tann Diego la. Oh, men Jean Bonit wi, men Jean Bonit wi. Jean Bonit menn, ou kraze baz menn. Sa k gen la anba? Ah non, m a bèl madanm mwen la kounya, m pa gen tan pou nou. Cheri, m pral nan studio a la. Ebyen ale non. E kisa w ap fè cheri? W ap ban m kòb la avan m sòti? Ki kòb sa ankò? Kòb pou m al nan studio a bebe. A mwen kou poko pral nan studio jodi ankò? Oh cheri, sa w ap di konsa? Òt fwa pase, m touche 900 mil peso, m pran l lonje l ba ou, ou pran l ou voye tout nèt Ayiti, al chita Ayiti, anyen ou p ap regle avèk li. Kounye a ou vin ap mande m kòb tandiske ou chita la ou p ap fè anyen, tandiske ou te ka pran kòb sa w ap regle yon bagay avè l, ou t ap vire avè l, lè w bezwen yon bagay ou t ap jwenn li. Ban m di w bebe, sa s on pwoblèm? Poutèt kòb la w oblije tout pale sa? Men non, ou konn kòman travay la ye, ou konn se chak mwa m touche. M pa wè jodi a pou ta oblije tounen mande m lajan ankò. Pa di m se pou kòb la mwen te voye Ayiti a ki koz tout bagay sa non. Men non! Si m touche 900 mil peso m pran l lonje l ba w, ou pran tout nèt ou voye l Ayiti. Tandiske ou konnen lè m travay fò m kontinye peye sòl la. Waw! Non, non, kounya wè, ou pa anlè m ye, mwen anlè m ansanm a madanm mwen, madanm mwen pa ka ret ankò, m ap soti avè l. Ann ale cheri. Non men, e sa, e moun ki nan gen an, moun nan gen nèt. Ya. M pa konprann nèg sa yo menm. Men, kounya lè nèg yo wè w anlè, se kounya nèg yo menm pale. Epi m ap sot a madanm mwen, lè m pral rive m al travay, m gen pou m dòmi. An! Men nou menm gason chili sa yo, kijan nou ye konsa? Men nou mal anpil papa. Kòman nou mal la? E jan medam yo ap fè l la tou wi, nou pa wè kòman fanm ayisyèn yo ap fè l nan Chili tou? An, ban m di w bagay, mwen pa ka konpare m ansanm avèk fanm ayisyèn nan Chili, paske mwen se madanm ou. Ou konnen ou dwe m kòb pou m al nan stidyo lè m bezwen al nan stidyo. Paske si ou bezwen tèt mwen bèl, ou bezwen zong mwen bèl, m panse fòk ou depanse pou sa. Men konsa tou, lè m te pran kòb la m te ba w lè w t ap voye l Ayiti a tou, ou pa t wè sa tou, ou pa t konnen ou t ap bezwen fè tout sa yo tou non. Waw! Ou konn kisa k pase? Sa k pi bon pou mwen la se deplase kite la pou ou. Ou konn sa k pase? Ale nèt! Pa tounen ankò non! Pa janm tounen ankò! Ah, vini men, vini men, vini papa, va rele Jean Thibaut a. Vini papa men, kite Jean Thibaut men. Sa la fè mal, sa la fè mal monchè. Kisa k fè w mal la menm? Sa nèg la fè non, nèg la fè non moun konsa menm. Monchè, imilyasyon pa nan fè menm. Oh, Diego, sa k gen papa? Kote w ye la? Ah, gen pa gen pwoblèm. M ap rive jwenn ou. Dakò afè m, dakò, dakò, pa gen pwoblèm. N ale menm. Li tou pre a. An n ale. Sa k mache yo menm. A gen kolòn. A gen afè. Afè pa m. A gen. Kòman bagay yo ye menm? A pran plezi papa. A ou konnen nèg la. A mesye gen l ap mache dèyè konsa. N ap pran imilyasyon. Ou konnen. Imilyasyon nèg la pran papa. Sa k gen menm, kòman sa ye menm? N ap pran imilyasyon nan peyi a. N ap pran kòb nou. Men, imilyasyon n ap pran menm. Kiyès k ap ba nou imilyasyon konsa? Monchè men, m rankontre a Jean Thibaut la papa men. Kòman Emilia pa fè sa monchè Jean Monchè, jan m wè misye imilye nou an men, m tèlman sezi sa men. Misye ap pase sou moto la avè bèl madanm li dèyè. M rele misye, ey vini la, vini la, travay men. Ou konnen nèg sa yo pa konn sa k gen nan madanm ou papa. Sa k gen la papa? A pa nou papa, sa k gen menm? Di m non, di m non, sa k gen? Kòman Nèg la pran imilyasyon nan peyi a frè m. Kòman imilyasyon? Jean Thibaut k ap imilye nou. Nan ki sans menm? Kòman n ap imilye nou an? Mwen avèk Ti Wood n ap pale men nou wè Jean Thibaut. Ap di baz, baz, e poko kraze, baz, oh, oh. Jan ti boy fè vwa l konsa. Mesye, m pa gen tan pou nou. Mwen bout madanm mwen epi fanm nan ap bay misye cho pou y ale, man. Sòti m la. Mwen di m raz, man. Sa vrèman fè m mal, man. Misye pa konn sa k gen nan madanm, man. Vrèman sezi, man. Kòmsi poutèt sa w bay tèt ou pwoblèm nan? Men poukisa misye bay tèt li pwoblèm? Ah monchè, bon m di w yon bagay, ou konn kisa k gen, men, gen sa yo nan lavi. Tankou w wè afè misye Jan Tibo k ap byen pase la jodi a la, demen la li k ap vin desann devan nou. Mesye, m pa t panse si fanm nan te ka fè m sa, paske nan moman an la, fanm yo la, men, nan Chili la, se kraze y ap kraze nou, men. E sa k ba nou pwoblèm nan, mesye, nou de a? Monchè, sa ban mwen vrèman pwoblèm, monchè. Nèg la pase sou moto li, men nèg la di sa, men. Baz rete baz, baz rete baz. Poukisa nou oblije bay tèt nou pwoblèm pou sa, mesye? Baz nou ye, mesye, baz nou ye, mesye. An nou dekouraje sa, jan Tibo fè nou an. Nou pa panse yon lè nou ka pi wo pase l? Nèg la ki gen pil madanm ni pil moto l nan do l. Kite l byen pase nou menm. Tan pa nou an dèyè menn. Epi tou menn. Ou te rele m menn, m pa konn sa k pase w menn. Ah monchè menn, m te vrèman bezwen ijan menn. Ou bezwen ijan. Ebyen ann pale menn. Monchè, avan menn mwen madanm ou menn. Avè yon bèl ti dam nwa menn. Monchè m di w m pa janm damou, m resi damou menn. Kòman sa? Damou ti dam nan menn. Epi m t ap pale avè madanm ou menn epi. Pwoblèm pi rèd. Li prezante m ti dam nan. Kounye a k gen pwoblèm.